pase. Fò m la kanmenm dè zam wi, pase manzè viv twòp. M pa konnen m ta fè la. La. Kòman w ye menm? A m konnen ke w pa anfòm. A m pa pi mal, m ap fè efò. M kontan sa. An pasan, m bèl Jessica. Oh! Kòman w wè l menm pitit? Jan m anvi wè l. Ah! Li a pi mal. Li tèlman mande pou ou, anfen. Mwen vrèman anvi wè l. Ou premye moun ke l mande m pou ou. Oh! Mwen kontan anpil. Ok. An pasan, m te gen yon bagay m te di w. Avan yè, pandan m wè papa Seka, li tèlman poze m kesyon, mwen m pa konn sa k te fè m, m reponn li tout kesyon ke li poze m. Sa, kisa li te di m menm? Li di m konsa, kijan manman m rele, de pou m dekri manman m bèy, pil koze. Mwen, sa m te fè, mwen, m dekri pou li, men jan m ap gade a, mesye a etone. Sanble se li ki papa m. Mesye, gade jan Seka ap ban m pwoblèm mesye. M pa janm panse se sa te ka ban m pwoblèm konsa. Men lòt ti pitit la mwen kwaze ak li a pa ansi ban m non. Li pa ka pa pitan m menm. E tout kou se Rose kounya ki banm enfòmasyon de pitit sa. Mesye sa toujou sou wout ou. Kijan w santi w lè w wè l? Bon, m ap esplike w. M santi san m tresayi, m santi se nan bwa m pou mesye sa ta ye. Wè la sanble ou serye. Ou se bon zanmi, m renmen w anpil. Konsèy pa m pou ou, se chache wè manman w, pale avè l sou sa. Trè bòn ide. Depi lè m zanmi ansanm avè w, premye fwa w ban m mòd ide sa konsa wi. Ah, ou pa pran m pou moun. Oh madanm, oh, mezanmi, hey, kòman nou ye? Byen, m te tèlman anvi wè w. Oh, e kijan w santi kò a menm? Ah, byen, ou konnen. Toujou menm jan. E kòman m tèlman kontan m mare mo m di non. Oh, men mwen tèlman kontan. Mwen tèlman kontan m wè w jodi a. Tout moun di m mouri, m mouri. Alo bonjou Rose kòman ou ye? Ou anfòm? Bon, m rele w la pa jis pran sa pou yon bagay non bro konnen. Kanmenm, depi gen bezwen, moun ki gen bezwen se li k chache. Bon, etandone ke ou te di m, se yon pawòl ou te di m, paske m gen yon ti pitit a plizyè repriz m kwaze ansanm avè l. Mwen te vrèman anvi wè w wi Ludmille. E pa pase m non cheri. Sa vle di, ou pa bezwen m? Ou pa bezwen fè jalou Sandy, nou te wè deja. Sèl e bon kote, ou pa bezwen fè jalou. Ok. Ou konn nou toulè de se ki moun nou ye. Ou pa bezwen fè jalou pou sa. Timoun, m gen anpil pwoblèm wi. Sa k pase? Pwoblèm toujou. Sa k pase la menm? Nou konnen Fredo? Wi nou konnen Fredo. Enben lòtrejou mwen rankontre ak Fredo, li di o gen yon bandi ki lage dèyè nou. Bandi? Wi. Byen si se Mayko. Ah non. Li di fè m fè trè atansyon. Mayko ankò? Chet men. Maten m wè se manzè sa mete m kanpe la nan m nan. Yon misyon m ta dwe kòmanse deja la. Sa k fè m rayi fè misyon ak ti vye ti bagay sa yo nèg. Lè yo ba w yon lè, kounye a la ou menm ki pi chè ou anwo tèt a wi. Yo mete w kanpe pou tann yo. Men y ap fè ti pye w blanch ankò. Bon bagay sa m pa ka ladann monchè. M pa ka chèf lè konsa se mwen k ap bay randevou pou tann mwen tèl kote. M pa ka e mwen k ap vin fè ti pye m blanch. An nou. San m tèlman ale pou ti pit la, m pa konn menm. Men m sonje ke w te di m, timoun nan m gen ansanm avè w la, se bò kote m rete a, se la li vin abite. M pa konn ki sa w ka di m, ki enfòmasyon w ka ban m de ti pit la, jis di m, esplike m fason li denigre pou mwen, ki fason li, kòman li ye, kòman li ye, petèt m te ka moun nan m rankontre ansanm avè l la, si se li menm. Jan nou tande la. Non. Sadou. Sa pa jan. Sadou. Timoun e fè m fè anpil atansyon wi. Genlè bezwen fini avè m. Fini avè w? Nan ki wout l ap pase? Nan ki bò l ap pase? Sadou, fò nou chache yon solisyon wi. Wi, fò nou chache yon solisyon. Ou pa bezwen pale, n ap chache yon solisyon. N ap rele polis. My God, ak se ka ban nou anpil pwoblèm. N ap rele polis fè arete yo. E kòman li rele menm? Sandou? He, polis! Timoun, m pa panse polis la se yon bon ide. M rele. Non, nan bò pa m nan, se yon bon ide. Se pa manti, bèl non. Aprè sa, nou ka rete trankil, nou ka viv alèz. Solisyon ansanm avèk yo, mwen paske m pa vle tiye yo, m pa vle tranpe mwen menm nan san. Se polis ki pou fè afè ansanm avèk yo. Yo ban nou twòp pwoblèm. M pa fin kwè nan polis la. Kòm ou pa fin kwè nan polis la, enben ou ranje avè yo, se pa vre? Pa fè m gate san m. Ah non, ou panse ou konnen ou vle fè m gate san m la la. Tèt chaje. Ki klave tan. M di ok, se pa yon pwoblèm, pa yon pwoblèm, dakò. Eyy, tèt chaje. Men pwoblèm pi rèd. Lavi tann, lavi tann, lavi tann. Mwen chache kabit la. Sandou, m panse w ap kite bagay Dayou a wi. Paske, ou wè plan nou gen an, si nou chache jwenn Dayou, n ap plis jwenn, n ap plis jwenn kèk ti detay. Yes Doudoune, se trè bon. Kòman Dayou a, m pa konprann nou. Kòman Dayou a? M pa konprann nou. Ki Dayou n ap vin pale m de li la? Dore! Kòman Dore? M pa konprann de Dayou n ap vin pale m la. Dayou, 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 Dayou ankò. Ou a konn Dayou, se Dayou, se de e Dayou a menm n ap pale, Dayou. Anfen, kounye a bezwen nou bezwen manje m la. Se pa lòt bagay non. Tu vas mourir. Byen si se e Dayou ki fè yo pa gentan fin avè w deja. Kounye a w ap vin di konsa. Men Dayou chanje konplètman. Ke li te di ke li bezwen w pi ka pale ansanm avè w. Li ta mande w padon. Mwen m poko konn sa m ap di la. Mwen m zanmi ansanm avè l wi. E ou tou zanmi avè l? Enben timoun, se zanmi nou ye. Si nou fè yon bèy, e pa tout bèy, men m dwe ladan l tou, ok, m pa gen pwoblèm. M asepte l. Se sa m te di a. Se sa bon. Nadou! Nadou! Kote li fèt la? E fòm jwenn kle a, m bezwen fòm jwenn kle a m fèmen pòt la wi. Mete ya. Oh. Timoun fò nou veye nou wi, menm mwen yo dè touye m tou, nan kache m ye. Enben timoun an nou leve n ale non, nou chèche lakay nou. Nan e kondwi pito pase mezanmi. Fè nou veye wi. Sa sa ye la? Tèt chaje. Sa ekri la? Tonton, djòb sa w te ban m nan twòp pou mwen, m pa ka rete. M wè se ka. Se sanm avèk yon bann bandi banke. Kounya. Bonswa. Sa nou wè m kanpe la. Mwen m ka mouri, m oblije ale, sa fè mwen ekri w pou m di w sa, m pa t gentan wè w. Hey! Kisa? Lajan w te gen la, se te pa moun ki te pran lajan, te pran lajan, li peye bandi, li touye de ti medam ki toujou ansanm, ki te nan diskisyon ansanm ak yo. Enhen! Sa i fè? Ah, monchè, ban m seri, ban m seri menm. Ban m seri. Se pa tout moun sa nan kò m la. Hey! Mete nan bouch. Mèsi. Ou pa konn se medam yo ki rele m, ò y ap tann mwen bò otèl. Lè mèy kota yo, premye moun m wè se la. Y ap fè Cyrano kaka. Epi, anvan sa, w pa t mete m okouran, di medam yo rele w, m ta dèyè a, si m te wè manzè, m t ap eklate sèvèl li, m pa t ap pran tan non. M pa t panse se Dayou m ta bay kontra avè l. Sa fè m ale pou kò m, se paske m te moutre yo m pa pè yo. Ah! Wap vin pale la? Ah, fè kraze anba. Pa menm la menm pou m ay pote w sekou. Ah, mwen, anvan vye kraze nan m nan. Pa tout kòb m nan m ba e, m pa vle kraze w pou m mouri, pou kòb m pa nan men m. Ah, m pa sa nan dam nan. Kijan yo te fè kraze m? Mete m okouran pou si gen kèk bagay pou m ka konnen. Pou m ka sove w anba, men w pa ka ale ou sèl ou. Pou 3 timoun sa yo fè kolonn sou anba. An nou di 4 si Dayou mete yo fè kolonn sou. Anhan, ok, pa bon so, pa m wè tout deja chèch deja, m pa konnen si w ka pran bon kout pwen. Antoulèka, m t ap frape tèt a yo ansanm. Wap mwen, m wè se yon blag ou fè la. Ou frape tèt a yo ansanm wi. Wi, jan m di l la. Kè plezi. Antoulèka, m pa nan pèdi tan, dèyè kòb m deja nan men w. Timoun, aksyon sa fè m wè Dayou chanje vre wi. Enhen, m wè sa wi, Dayou chanje. Tout bon wi, m sezi wi. Sezi wi. M sezi bagay sa. Kounye a w resi kwè non atò. Wi, se kounye a maten. Ok. Se kounye a m avè nou wi. M vrèman kontan Dayou chanje. Tèlman kontan. Se kounye a. Bon, men se lòt ti bagay la ou bay pou CK a, Men pa pou m konnen nan tout sa k pa bon. Jodi a, kote ti medam yo ye a, fè nou jwenn. Pa gen pale anpil, ann tou lage. Enben timoun, m p ap ka rive pi lwen ke la non, paske m bay mèt lakay la. M oblije retounen la wi ankò. Wi ok. Pale, wi ok. Kanpe la, kanpe la! Pa kache nou! Lage m tifi! Lage m! Al fè rizib. Al fè ridikil. Lage m tifi! Kòman lage w la? Wè, bay pran timoun la, ap vin mete la. Pou moun lari a panse kèk bagay ap pase la de. E se toujou silans la de. Sa fè nou, sa fè nou. Nèg, on sèl yo la, yo la kòmanse.